an la, tou fe tou flam, se votre frère, l'ingénieur Mike. E nan mikwo a la, nou gen avèk nou sou panèl la. E mizannond lan asire dirèkteman pa mesye Olivier. Nou gen avèk nou la le grand Junior, e trè byento la ki pral reprezante Ayiti la pou yon ka trè espesyal. Epi answit nou gen avèk nou la mesye Blogens, mesye Joseph, mesye Thierry, ki pral ba nou la de trè trè bòn enfòmasyon. Alò pou jodi a la, nou gen kòm premye etap nou pral debat la avè w la, nou pral montre w prè de 15 fichye de rekiperasyon, paske anpil nan nou la k ap itilize smartphone, k ap itilize PC, k ap itilize tablèt, nou konnen ke li trè enpòtan les données, paske de nos jours les données sont très importantes. Menm jan w wè ke pou yon avoka dokiman yo enpòtan, ebyen pou yon moun k ap itilize PC, les données aussi sont très importantes. Answit, nou pral jwenn avèk mesye Junior ki pral montre nou kòman nou kapab fè money an liy. Nou pral jwenn mesye Thierry ki pral ba nou kounye a la kèlke done ki pral genyen aktyalite sou, ki baze sou semèn nan. Epi answit nou pral fè le grand débat avèk mesye Joseph, avèk mesye Blogens. Ebyen, par la suite, se tout sa ke nou pote pou nou la. Et à nos studios, il est noté 1 heure et 5 bonnes minutes. On vous revient juste après la pause. Oui, on est de retour. Vous suivez votre émission Mise à jour basée sur la technologie des TIC avec votre frère l'ingénieur Mike. Comme convenu, nous avons avec nous monsieur Junior et qui va représenter Haïti et à travers Facebook. Et il va être sur le plateau de Facebook en personne pour représenter Haïti d'ici le mois de mai, si je ne me trompe pas. Alors, monsieur Junior, je vous dis bonjour, bienvenue à Mise à jour. Comment a été la semaine? Très bien, bonjour Mike, bonjour tous les panélistes. M salye tout oditè yo tou. Jodi a nou pral pale de yon bagay ki trè enteresan, ki se AdSense Google ki pèmèt ou fè lajan sou entènèt. Anpil jèn de nos jours toujou trè flate, trè antouzyas pou yo ta konnen, menm lè y ap itilize rezo sosyo yo, yo konnen ke gon bagay ki kache ladann, se posiblite pou yo kapab fè lajan. Nou p ap di monnen epis, men y ap fè lajan. Non, sa e lajan. Lajan. Green money. Sa e pa monnen, e lajan. Green money. Pase nan yon semèn ou ka rantre plis ke 1000 dola ameriken. Bon, mentnan, mesye Junior, kòman w te fè arive dekouvri sistèm de monetizasyon sa ki egziste atravè Facebook la? Ok, bòn kesyon. Bon, men m toujou ap chèche sou entènèt la. E m distrè m tou sou Facebook, lòt rezo sosyo, men m toujou ap chèche tou. Mwen, ou konnen YouTube se yon gran platfòm dedikasyon li ye. Sa vle di, si yon moun ou pa konn sa k YouTube lan, men vit ou al chèche ou konn sa k YouTube lan. Sa vle di, yon moun ta sipoze tèt, konvèti tèt li an YouTuber. YouTuber, fò YouTuber kanmenm, nan mond sa. Ta sanble ke ou fè la diferans pami moun yo di nan nò yo ki pa renmen li, ki pa renmen fè rechèch yo, ou menm ou fè la diferans. Bravo. Bravo, se trè byen. Mesye Junior, an nou antre de fon an konb la pou nou kòmanse pa dekòtike sa k ap dòmi andan Facebook la. Kisa k gen anba Facebook menm? Anndan rezo sosyo an swa. Yes. Non, pou kòmanse, m ta renmen ba w yon kout definisyon de AdSense. Kisa k AdSense lan? Ou konnen Google te kreye pa 2 enjenyè enfòmatik ki se Sergey Brin and Larry Page. Ou konprann yo te deside kreye Google e m ap ba w yon ti òganigram pou w byen konprann sa k AdSense lan. Premyèman, gen Alphabet. Alphabet se yon gran antrepriz. Li gen, li regwoupe anpil, anpil sou antrepriz. Pa egzanp, Google X, Google Fiber pou entènèt a wo debi, Google Calico, Google Nest e pou machin k ap kondwi pou kont yo. Sa yo rele Google Car. Wi, avèk gen Google. Nan Alphabet la gen Google. E Google li menm nan, li gen yon pakèt lòt sou pwodwi. Kòm ou gen Android ke tout moun konnen, ou gen Google Search, tankou e la ou fè rechèch lan, motè de rechèch la, gen YouTube, Gen Google Chrome. Google Chrome. Gen Chrome, gen Google App ki se Gen Google Traduction. Gen Google Voice. Gen Google Ads ki se AdSense avèk AdWords. Gen AdMob, m kwè tou. AdWords, wè. AdMob, traduction. La nou, pou ta byen konprann li, se kòmsi ou gen yon granmè, ou gen yon petit fils, ou gen yon fils epi ou gen yon petit fils. Pa egzanp, granmè la se Alphabet, e petit fils lan, e fils lan se Google, epi petit fils lan se AdSense. Ok. Epi, m ap ba w yon kout definisyon de AdSense, e de kilè l kreye, avèk de kisa l pèmèt ou fè. AdSense kreye an 2003, e li pèmèt ou vann, li pèmèt ou vann anons, ok? Sa vle di ou gen yon pwodui. Ou kapab fè anons online. Ou ka fè anons pou monetize l, pou l ba w revni. Ou konprann? Ki trè diferan de AdWords, ki se yon pwodui ki mache avèk AdSense. Sa vle di, si w pa gen ase tan pou fè piblisite pou pwodui pa w la, AdWords ka fè l pou ou. L ap pote moun pou ou. Ok? E diferans sa m te vle fè ant AdSense e AdWords. Ki ta di m pa bezwen deplase pou m fè yon pwomosyon, pou m fè yon piblisite. Online ke m kapab fè, ke tout antrepriz yo kapab retwouve m. M pa konn si lè w ap gad videyo Facebook, lè w ap gad videyo YouTube, eskize m. Ok. Anvan w gad videyo, w wè yon piblisite ki parèt. Wi, gen yon maj de piblisite ki parèt. M ap mande, èske se konpayi yo ki siyen de kontra ak Google, oubyen pa li oubyen AdWords ki vin fè afichaj de piblisite sa yo sou. Wi, se sa. Se sa. Pa egzanp, ou fè yon aplikasyon Android la, ou di ou pa gen tan pou monetize l, e aplikasyon an bèl, ou wè pa gen download. Ou menm ki gen 200 dola nan pòch ou, p ap fè anyen, ou just ba AdWords li, epi l ap parèt sou tout pwodui Google yo. Google Search, lè moun nan fè rechèch lan. Men ki valab pou konbyen tan, eskize, wi? Pou yon delè limite. M vle pote yon ti koreksyon. Se pa ou gen 200 dola ki p ap fè anyen, non. Ou envesti 200 dola pou ka fè 100 000 dola. E men m ap ba w garanti, men m fè eksperyans la ak Google deja, si w envesti 200 dola, ou ka fè 2000 dola, ou ka fè 4000 dola. Ah, nan yon dire de tan ki pa twò long. Ou lage yon bèl albòm la. Relage, relage sa mwen ankò, paske sa fresh. Mwen menm fè eksperyans sa avèk Google e Google Console Developer pou devlopè yo. M te depanse 25 dola. Ou envesti 25 dola. Ou envesti, ou pa depanse. Monchè, pou kòb mwen fè. Ah, èske ou ka ban nou yon ti egzanp? Ban nou yon ti mach, yon ti mach. Ou fè yon 10 000 dola. M fè yon bèl kòb. Ale di se yon kòb a non. Alò, lè n ap di dola, se po a. Se pa goud la. Se sa. Ebyen, se la m bezwen rive a moun yo. Mentnan, ann antre de fon an konb. Ok. Kòman w te fè arive a dekouvri opsyon sa e kòman w te fè arive fè kòb atravè opsyon sa ke w dekouvri a? M gen de kesyon la. E m te prepare anpil kesyon, m poze tèt mwen epi m tou reponn yo a oditè yo tou. Pa egzanp, e pou reponn a kesyon ou te di kòman m fè dekouvri l, m dekouvri l sou YouTube. M swiv tutoriel yo, m eseye e Sa vle ou pa sèlman li, ou itilize tutoriel yo osi. Ou mete yo an pratik tou. Sa vle di ou li, ou fè rechèch epi ou fè pratik. Ou fè egzekisyon osi. Ou fè egzekisyon. Fò w pa rete fin gad tutoriel ou pa fè anyen. Sa vle di fò w fè yon bagay avè l ki pou rapòte w. Gen li, gen rechèch, gen pratik, gen egzekisyon. Ok. Ebyen, ok, men premyè kesyon se kòman mèt an plas AdSense. E, AdSense, li gen 3 platfòm prensipo ke li afiche. Youn pa mache san lòt. Ok, non, ok. Ou gen website e blog. Website and blog. Website e blog, ou gen YouTube ke tout moun konnen. Epi aplikasyon. Ou gen Play Store avèk aplikasyon. App Store ou Play Store. Sa depan si w se yon devlopè Android oubyen iOS. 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 Ok. And Play Store. Ok. Ok, kounya, e website la, pa egzanp, si w son, pa egzanp, e emisyon la, yon devlopè, yon emisyon, ou pa bezwen egzakteman yon devlopè, yon moun patikilye, yon avoka, yon doktè, yon enjenyè, ou ta renmen met an plas yo konesans ou, ou ta renmen moun, fè moun konnen w, ok, w ap fè sa, w ap fè sa se byen, men w ap fè sa pou fè lajan tou. Pa egzanp, w ap kontakte yon devlopè, si w pa konn devlope, ou fè l fè yon website pou ou, yon blog. Epi ou fè l ba ou l, ou la fè yon website pwofesyonèl ki responsive, trè enpòtan, paske fò website la ka moute sou telefòn moun nan. Telefòn, tablèt, etsetera. Fò l ka pran tout ekran yo. Men èske li, paske m tande w di tablèt, tablèt e smartphone, èske li trè sekiritè, a savwa ke si m kite telefòn mwen la, yon moun al ladan, li pap kapab gen kontwòl biznis sa. Non, li pap kapab, paske fò l ta gen FTP, fò l ta gen File Transfer Protocol. Wi, fò l ta gen username, password, e Sa ta mande fò moun nan gon bòn konesans. Konesans an enfòmatik. Wi, wi. E menm si l konnen l tou, paske lè moun nan konekte, e ebèjè la kouri di w sa sou email ou, w ap tou konnen tou. Si e pa ou ki fè l, w ap tou konnen. Wi, sitou gen moun ki tou gen dè aplikasyon ki voye, ki menm voye foto itilizatè ki te tante e monte sou kòd sa, voye foto yo ba ou. Wi. Ok, ann kontinye, Junior. Pou n kontinye. Apre, segon mwayen an, se YouTube. E mwen anvi rete sou sa. Pi gran, pi gran. Bon, m pale de Play Store avèk App Store la, paske YouTube la, e li ki pi gran. Wi, wi, se mè la, w ap kite kòm graten. Wi, Play Store avèk App Store se pou devlopè yo, pwogamè yo. Pa egzanp, ou menm. Ti mesye twazyèm ane, ti mesye katriyèm ane yo. Ti mesye etidyan yo, mesye etidyan finisan yo. Ou pa ka lan enfòmatik ou lekòl w ap aprann enfòmatik pou pa fè kòb avèk Google. Ay. Sa gon pwoblèm, gon pwoblèm. Ay. Ou pa ka fè, wi, bèl aplikasyon. Ou vle fè m konprann ke m pa bezwen al nan yon peyi etranje pou m fè gwo kòb. Ki vle di la, m pa bezwen al Chili, Brezil pou m fè gwo kòb la. Si premye tan jis w ale, ou al peye bil. Ay, ay, ay. E isi, e isi genlè menm bon nou pa peye lan bil. Gen de moun k ap travay, w ap fè plis kòb pase yo, depandaman de. Wi, gen moun k ap travay. Bon, imajine w, si m ka envesti, si m ka envesti 25 dola nan yon semèn, m fè 6 a 7 mil dola. Ay! E dola, se pa, e pa goud. Se pouvwa teknoloji an, ou ka ret lakay ou, w ap fè kòb, sa k bèl ladann nan. La maji teknoloji. Ok, ban m esplike nou pou Play Store. Pou Play Store, w ap bezwen kont devlopè Google, w ap bezwen peye Google 25 dola pou w antre. Ou envesti 25 dola nan Google. Ou pa depanse, ou envesti. Kounye a, ou pral gade antouraj ou, w ap wè sa moun yo bezwen kòm aplikasyon. Ok, w ap gad mache a, w ap wè sa moun yo bezwen, sa k pa genyen deja. Oubyen sa k genyen deja. Epi ou pote ti nouvote. Wi, nouvote. Ou mete yon valè ajoute ladann. Pa egzanp, epi ou pibliye l. Pa egzanp, ban m pran yon egzanp. Si m gen yon machann bò lakay mwen ki konn al pran diri Latibonit, epi m fè yon aplikasyon pou li, kounye a chak lè l gen diri, m di mete m okouran. Epi menm kounye a m voye bay tout moun ki bloge yo, m di a, gen tan sak ki vini la pou tan moun ki gen tan sòm. Wi, pou tan premye moun ki, pou tan premye moun ki rive. Yon mini startup. Ok. Yes. Fò l enteresan epi Kantite trafik ou gen pa jou an, se kantite kòb w ap fè. Junior, eskize wi, Mike lage yon mo la, se tèm pwofesyonèl la, yo di mini startup. Non, lè nou di yon mini startup, n ap fè edikasyon nan emisyon an. Ou konprann, fò w byen ba yo l. Alò, startup se yon bagay ke w demare, men ki pa t ankò ko egziste sur le marché, men w vin sèvi avèk sa yo rele yon pivo, ou vin fè yon pivo, e pa di, te gen yon lè, te gen apeprè. Men kounye a lè w vin fè pivo, w vin mete yon lòt nouvote ladan. Ann kontinye. Wi, ok. E, wi, m te di kantite trafik ou fè pou jounen an, se kantite kòb w ap fè. Pa egzanp, fò w make sure ke aplikasyon an pou kreye yon user engagement ladan l, sètadi pou fè itilizatè a toujou ap vin sou aplikasyon. Ou kreye de fonksyon ki atire moun nan, de enfòmasyon ke moun nan ap bezwen, ou mete l la pou li. Kapte l. Tankou Facebook, enhen. Pou fè l chak jou pou l vin sou aplikasyon. Pou l enterese toujou vini. Chak li vini, plis kòb w ap fè. Ok. Kounya. Ki vle di a chak fwa l vizite. Konbyen moun ou ta sipoze gen konsa? Kòm egzanp, konbyen moun nan yon semèn? Omwen si w gen 800 moun pa jou, 500 moun pa jou, l ap bon. Paske m t ap pale w de AdWords talè a. Ou konnen Play Store la gen o plis de 40 milyon d'aplikasyon. Ok, gen anpil devlopè. Sè di pou fè konpetisyon avè yo, pou ka gon vizibilite, fò w deside w, fò w deside envesti lan piblisite. Li ka al yon radyo lokal oubyen ou bay AdWords fè l pou ou, l ap fè l trè byen. Bon, Junior, ou konnen sou sa w ap, sou sa w ap di yo la, m al gade m wè gon pakèt bèl kote an Ayiti ke yo pa vann, si ke nou menm n al fè, n al choute de videyo, de foto nan zòn sa yo epi nou lage. M santi ke, m santi ke nou kapab fè anpil kòb wi. Ok, men sa m ap di w ankò, lè w kreye aplikasyon, ok, aplikasyon pou tout moun, gen Ayisyen ki partout dans le monde. Sa di, gen yon lòt bagay ki trè enpòtan m ta renmen fè moun yo konnen tou, lè moun Kanada, Etazini vin sou aplikasyon lan, ou fè plis kòb. Ay. Ou konprann? Sa di, fò w pa kreye aplikasyon pou Ayisyen sèlman. Fò l gen anglè, fransè, Ay. Fò w met entènasyonalizasyon tèm teknik lan nan aplikasyon lan. Ok. Ok. E twazyèm pati an se YouTube. Ok, sa li menm nan, sa konsène tout moun. Sa ou pa bezwen gen konesans an enfòmatik pou fè yon videyo. Wi. Pa egzanp, ou ka jis pran telefòn ou la, w ap filme tèt ou. Ou filme. Ou kreye yon bagay ki enteresan. Ki pa la deja, pa egzanp, si w se yon komedyen, ou se yon dansez, ou se yon dizè, ou se yon mizisyen, sa w ye a, depi ou ka kreye. Nenpòt talan ke w genyen, ou kapab eksplwate l. YouTube ap ba w opòtinite. Posibilite, opòtinite pou fè lajan avèk sa w konnen an, sa w ka kreye a. Ok, fò w orijinal. Sa di YouTube ba w opòtinite pou sa k lan tèt ou a met bagay nan pòch ou. Wi, se sa l ye. Egzakteman. Sa di, la fò w gen yon ti konesans de YouTube. Premyèman, w ap bezwen yon kont Gmail. Depi w gen yon kont Gmail, mèt di w ou tou elijib pou w gen yon chanèl YouTube. Men apre sa, w pral pèsonalize l. Wi, w ap pèsonalize l, se sa. Epi w ap bezwen gen abone. Abone se nonb de moun k ap swiv ou. Ok. Men mwen, moun yo ap kouri pou like pou Facebook e yo pa konn sa k YouTube lan. Kè m fè m mal. E poutan, graten money an, se nan YouTube li chita. E nan YouTube li ye. Paske m kwè YouTube se kote, tankou, ki kote ki atire plis moun apre Facebook. Pi gwo platfòm apre Facebook. 1.5 milya itilizatè. Wi, paske moun yo toujou ap gad videyo YouTube, toujou gen bagay enteresan k ap soti. Istwa, pa egzanp, nou gen istwa. Sitou pou lè movie. Wi, istwa lakay nou, istoryen ayisyen yo ka fè anpil kòb sou YouTube. M wè yo pa eksplwate sa, kè m fè m mal. Bon, petèt se mank de konesans. Gen yon anbasadè ki te vin la an Ayiti, misye al fè dè milya de dola Etazini avèk sèlman pwovèb ayisyen, wi. Wi. L ap fè l, wi. Paske sa nou genyen nou pa vle eksplwate l. Lang nou genyen nou pa vle eksplwate l. Monchè, m p ap di nou pa vle eksplwate l non. Se difèt ke yo inyoran. Men nou menm lan Mizajou, nou la pou nou ouvri zye yo sou sa. Ou byen tonbe, oditè k ap tande nou an, nou byen tonbe, nou nan bon emisyon. Ah wi. Mèsi. Se sa l ye. Men nou gon bagay ankò m bezwen konnen. Par la suite, ou gon bagay m te gon kesyon talè la, ou reponn mwen yon pati, men dezyèm pati a nan kesyon m nan poko reponn mwen li. Mentnan, m ta bezwen konnen a ki tranch daj pou m ye pou m kapab kòmanse fè lajan sou Facebook. E ki materyèl, an dezyèm pozisyon, ki materyèl m ap bezwen? Sou YouTube la. Facebook la, nan yon lòt emisyon n ap vin pale, n ap pale de Facebook la an long e an laj. Moun k ap ekri atik yo, pa konn sa yo ka fè kòb a Facebook. Ah wi. Moun k ap ekri atik yo, blogè yo ka fè kòb a Facebook. E tranch daj. Gen yon oditè ki ekri m la. Wi, ou ka site non. Ok, se Luckenson Hans. Misye mande m èske si w gen yon kont YouTube e ke l ta bloke, sa w ka fè? Non, n ap pran sa aprè. N ap pran sa aprè. N ap reponn kesyon sa aprè. E Luckenson mèt rete branche e nan fen emisyon an n ap reponn ou. Enjenyè Marc poze m yon bèl kesyon, li di m konsa, e ki outi ou bezwen itilize? E m te dekòtike yo, w ap bezwen outi pou YouTube, w ap bezwen outi pou Play Store, w ap bezwen outi pou website ou. Ok, pou YouTube, w ap bezwen, pou kòmanse, nou konn e sitiyasyon peyi a. W ap bezwen youn lan sa yo. W ap bezwen omwen de ou youn lan sa yo. Adobe After Effects pou videyo, Photoshop pou ranje foto yo, pou ka mete yon thumbnail, e yon Photofiltre ki mwen lou ke Photoshop la, ki osi bon, Windows Movie Maker, si ou pa ka fè montaj videyo. Pou fè montaj videyo. Men sou ti smartphone ou gen de ti aplikasyon ki trè efikas. Video, tout sa. E Power Director. Ou ap bezwen YouTube Creator, se yon aplikasyon YouTube. Ki ba w estatistik e de chèn YouTube ou an. Bon bagay. Ou ap bezwen Format Factory. Yes. Ou ap bezwen Format Factory. Format Factory a menm li gratwi. Ou kapab telechaje l alèz. Yon lojisyèl pwisan li ye. Yes. Pa egzanp, si w tande yon bon videyo la ou bezwen retire yon son ladan l, Pou mete yon lòt son ou kapab fè l avè l. Format Factory ap ba w sa. Jan w tande n pwononse la. Format Factory avèk Y sèlman. Ok. W ap bezwen Cam Recorder. Cam Recorder a sa l ye li menm. Pa egzanp, son aplikasyon. YouTube lan trè funny. Sa moun yo plis renmen ladan l, se ke si w se yon kreyatè, w ap fè moun yo ri, moun yo ap toujou anvi gade w. Pa egzanp, lè w ap kreye yon videyo YouTube, fò w pa twò serye ladan l. Ou konprann? Se tankou yon pwofesè ou lan klas. Si pwofesè a twò serye, ou pa, fò w alèz a elèv yo. Fò w alèz a elèv yo. Fò w kapte elèv yo. Moun yo pa p anvi vin gade w. Pa egzanp, gen de videyo trè funny ke w ka koupe pati a ladan l, Cam Studio ap ede w fè l. Ou konprann? Cam Studio tou, li pèmèt ou fè screen recording, m kwè. Wi, screen recording. Alò, Cam Studio a, eskize m, diskou pou enjenyè, Cam Studio a li menm gen de laj posiblite ke l ba w e l trè leje. Li trè leje. Sa yon aplikasyon. m pa twouve l trè tankou atiran nan design li. Men sa k anndan l lan, li gen, yes. Li trè pwisan. Pa bliye non, non se Cam Studio, silvouplè. Men Cam Studio a mache sou PC ki ini avèk kamera, sa vle di ki mini de yon kamera, silvouplè. Se sa. E m kwè m reponn a kesyon lan, mwen sou gen lòt Klè. Ebyen, Olive, n ap obsève yon poz la, n ap tounen avèk seriz sou gato a talè. Junior, à vous. Ok, ok. De sijè pèdi. Ok, alò nou te talè la, nou te antre dirèkteman nan yon ta de fichye, pa egzanp, tèl ke nou te di, nou t ap pale de website, de blog, nou t ap pale de App Store and Play Store, yon ta de ti aplikasyon. Nou te sou YouTube egzakteman. Nou te sou YouTube dirèkteman. Vwala. Bon, m ta Alò, pou YouTube la, nou ta pral montre oditè yo ki posiblite genyen lòske ou gen YouTube pou kapab fè kòb sou YouTube. Ok. Ki posiblite ki genyen? Ya, nou t ap montre oditè yo ki posiblite ki genyen kwa, pandan w gen Gmail, kont Gmail ou a, paske depi fò pou elijib pou fè videyo. Se premye bagay pou kont Gmail. Ok, ann kontinye. Li lye avèk kont YouTube ou. Ok. Gon kesyon m te poze, m te di pou ki AdSense fè? Pou kiyès AdSense fèt? AdSense fèt pou tout moun. Depi w se yon kreyatè, ou gen plas ou, ou elijib pou fè lajan. Ou konprann? Sètadi, ou se yon doktè, ou se yon enjenyè, ou se yon etidyan, politisyen, pwofesyonèl. Nenpòt moun ke w ye nan sosyete a. Nenpòt moun ou ye nan sosyete a. Depi w ka kreye yon bagay ki ap atire moun, ou elijib pou fè kòb avè l. Men ki kondisyon pou w ka fè kòb la? Sa enpòtan. Kisa w dwe konnen anvan pou w lanse tèt ou? Ebyen anvan pou w lanse tèt ou, kòm de di w ap bezwen 3 bagay. W ap bezwen swa yon YouTuber, w ap bezwen swa gen yon website, oubyen swa gen yon aplikasyon Play Store. Oubyen ou ka gen tou lè 3. Si w ka pèmèt ou, si w ka pèmèt tèt ou pou gen tou lè 3, ou ka gen tou lè 3 an menm tan. Ok. Gon lòt kesyon m te poze tèt mwen tou, m te di konsa, Est-ce que cela prend du temps avant de générer de l'argent? Sa depan. Pa egzanp, sa depan. Sa depan de Sa depan de kalite pwodui w. De kalite pwodui w avèk de popilarite w, konbyen moun ou gen dèyè w. Yon moun ki pa twò popilè, sa pran plis tan pou w kòmanse fè kòb avèk AdSense. Ou konprann? Fò w ame w, fò w kreye de konteni ki trè atiran, ki trè bon, avan pou fè moun yo konnen w. Ok? De la etan, lè moun yo konnen w, yo ap anvi gade videyo yo, ap anvi al sou sit ou an, yo ap anvi al sou aplikasyon an, lè w ap ka kòmanse jenere lajan. Ok? Pou yon moun ki popilè, bon, ou menm, manje a tou kuit. Sa w gen pou fè sèlman, se mennen w dan yon sit, mennen w dan yon kont YouTube ou dan yon aplikasyon. Ok. Men pou kreye yon sit web, e ki egzijans ekonomik sa mande? Bon, omwen, yon pwogramè, pa egzanp, si m ap kreye yon sit web pou yon moun, m ap mande l omwen 400 dola. Yon sit web pwofesyonèl. US money? Wi, US money. Ok. Yon sit web, omwen w ap bezwen, si w ap kreye yon sit web pwofesyonèl, w ap bezwen omwen 400 dola, paske pwogramè sa yo ap mande w. Ok, pou yo ba w yon sit web. Men si w ap kreye yon sit web kòmsi ki gen chat ladan l, w ap mete chat room ladan l, w ap mete posiblite pou moun nan kapab fè see you see me, sa yo rele vizyokonferans lan. Sa ka nan 800 a 1200 dola. Ah, eskize, vwala. Fò w pale byen, fò nou byen dekòtike bagay yo. Byen dekòtike bagay yo. Ok. Sa vle di, ti mesye ki nan twazyèm ane yo la, mesye gen posiblite la, ti mesye k ap etidye syans enfòmatik yo la, mesye. Il y a du pain sur la planche. Gen posiblite pou nou fè sa k nan tèt nou an antre kòb nan pòch nou. Apre emisyon an, si yon nèg ou nan dezyèm ane, Ou poko kòmanse fè. Ou poko kòmanse fè kòb se ke ou mechan. Ou mechan a tèt. Pa sèlman sa tou, mwen se menm depi ou konn, depi ou konn, depi ou ka pale, ou konn li, ou ka fè kòb. Sa vle di ou jis ap filme tèt ou, w ap bay konsèy, kòmsi. Ya, ya. Se kòb w ap jenere. Fò jèn yo kòmanse vann tèt yo tou. Se pa ale sou YouTube lan dwe la, Facebook lan dwe la pou ou pou kòm yon vitrin, pa egzanp. On redireksyon, ou ka redireksyon moun ou gen sou Facebook yo vè chanèl YouTube ou an. Ou fin fè yon videyo sou YouTube. Thierry di yon bagay ki enpòtan la. Thierry redi sa w sot di a pou mwen. Ou ka kòmsi fè yon redireksyon, sa yo rele redireksyon, kòmsi lè w fè yon videyo sou YouTube, ou pataje l sou Facebook, sou Twitter, oubyen menm sou WhatsApp, ou ka mete l sou status tou. Epi moun sa yo, depi yo klike, yo prale dirèkteman sou chanèl YouTube a, swa yo ka abòne al gad videyo an. Sa trè enpòtan. Bravo Thierry, yes. Ok, enjenyè. Non, Thierry, non, nou konnen Thierry nou an bon. Depi w wè yon moun la, depi w wè yon moun la, ou mèt konn son ti bonm li ye. Yes. Men gon bagay mwen vi moun yo konprann. Lè w al gad videyo moun nan, pa gade. Se moun nan w ap fè fè kòb, men fò w fè kòb tou ou menm. Wi. Ou al gade videyo gratis. Fòk gen sa tou, se, se. Wi. Ou al gade, ou pa peye pou sa, mezanmi. Vwala. Ou panse ou pa peye pou sa, men Se panse ou panse ou pa peye, yo fè w peye yon lòt fason. Pa gen gratis, pa gen gratis. Olye ou di, ah, m pa pral gad moun sa. Olye, eseye fè pa w, ou konprann? Wi. Eseye fè pa w, Wi, bon. Moun nan gade, ou gade, moun nan gade. Pa di m pa pral gade, m pa Nou menm nan mizajou, n ap eseye montre popilasyon an kòman yo kapab pa sèlman aplodi moun, men fè moun aplodi yo tou. Wi, gon bagay m ap di w, si w gade fransè yo, ti fransè yo kounya, fransè yo anraje sou YouTube la. De timoun. Timoun, jèn moun, granmoun, tout moun anraje sou YouTube la. Yeah, paske yo wè ki posiblite ki genyen. Potansyèl. Epi, e pa sa tou, YouTube lan ba w yon vizibilite tou. Pa egzanp, yon moun ki gen yon YouTube, yon channel k ap byen mache, moun k ap vann pwodui yo, gwo konpayi yo ap eseye apwoche w paske w gen moun dèyè w. Bon, yo pral eseye fè plasman pwodui, yon bagay ki rele plasman pwodui. Se pa Google egzakteman ki met ads li sou videyo a, sa vle di piblisite sou videyo a, e konpayi a peye w. Konpayi a peye w pou fè sa pou li. Lè sa a, konpayi a va peye w ti kòb. Nan, se lajan yo peye w, se pa kòb non, e lajan. Pase, ann di ke ann Ayiti nou gen yon sètèn pwodui la ki bon pou yon pakèt maladi kote ke e nan mond lan y ap depanse gwo kòb pou yo trete maladi sa yo, anpi nou menm nou gen pwodui sa yo ann Ayiti, nou kapab prezante pwodui sa a online, nou esplike de font en comble e pwodui sa a, men pou kisa li bon. Sa a se yon opòtinite nou bay moun yo konsèy kòman yo kapab itilize, men pou kisa li bon, men kòman li kapab ekonomize yo, pèmèt ke yo pa depanse twòp kòb. Sa a se yon opòtinite nou menm pou nou ta fè plis kòb daprè mwen. Wi, se sa li ye. E YouTube tèlman wè bagay la bon pou li, li kòmanse kreye YouTube TV. Ay! Li fè moun yo peye pou moun yo gade kontni l yo. Ay! Sa vle di YouTube se yon bagay k ap jwe. Men, lè w di li fè moun yo peye a, konbyen kòb yo kapab peye konsa? Li te kòmanse a 99 dola pa mwa, men li desann kounye a. Lè sa a, ou gen posiblite, kòmsi ou Non, sa w ap pale pou abòne. Non, a vle di, wi, a vle di w ap gad videyo. Se pou gade, se pou gade videyo sèlman. Men èske e pri sa, montan sa, se pou abòne ou dimwens pou vizitè? Pou li, non, li pou mèt channel lan, sa vle di se channel mwen w ap gade sou YouTube Red, YouTube TV. Sa vle di YouTube ap pran pati pa l, l ap ban m pati pa m. Ou konprann? Waw. Epi nou menm gon bagay nou fè tou nan mizajou. Pandan tout moun ap lage kò yo nan ta de bagay k ap fè yo peye yon sòm egzòbitan, pandansetan nou menm nou fè yon lòt bagay ki trè enpòtan. Nou di w otomatikman ke w gen yon televizyon full HD lakay ou ki ekipe de yon pò HDMI, nou menm e jèn mizajou, nou ba w posiblite pou gen 3000 chèn e plis. Men fò w gen sèlman yon koneksyon wifi. Ou pa menm bezwen fò w gen yon antèn eksteryè menm. Depi ou gen yon koneksyon wifi, n ap ba w 3000 chèn e plis. Sa se nou menm mizajou k vin avè l. Non, lè w di 3000 chèn e plis, fò w di nasyonal kou entènasyonal nan tout domèn ke w vle. Nou gen chèn, nou gen chèn ki pale de medsin sèlman menm jan nou gen chèn, nou gen chèn ki pale de foutbòl, de spò sèlman. Ki vle di, nou gen tout chèn sa yo nasyonal kou entènasyonal avèk yon mini aparèy ki kapab pèmèt ke ou gade 3000 chèn e plis. Yes. Alò, e mesye Thierry, m konnen ou gen anpil nan package ou la, e fò n pase w kòn nan la paske nou konnen ou gen nan package ou la. Mesye Thierry, nou konnen semèn nan t anfòm pou ou. Bon, pa desi tou, fò n mande w kòman w ye? E m salye w Mike, e bon, m t ap pale anba e kòm te talè a, ok, m salye tout moun e tout moun ki branche emisyon an. Bon, nou anfòm, nou anfòm, ou konnen depi se teknoloji, nou pa ka pa la. Yes. Alò, mesye Thierry, kisa ki gen kòm aktyalite sou teritwa nasyonal la la e kisa ki gen kòm aktyalite sou teritwa entènasyonal la? Bon, m ta di nasyonal la se Junior Tresario li ye, ou konnen l pral reprezante Ayiti. Ayiti. Yeah. Alò, Junior, men menm se yon gran plezi pou mwen menm paske a chak fwa m wè yon jèn pral pran drapo a pou l al pote drapo a ayè, sa fè m plezi. Non. E sa montre nou, aux yeux du monde entier, se pa ti grangou ki gen ann Ayiti. Gon pakèt bann jèn k ap fè des exploits e gon pakèt jèn k ap pase odela de sa y ap di ke nou ye a. E gen yon pakèt jèn tou k ap mete potansyèl yo deyò. Wi, mesye Non, Joseph. men gon lòt bagay tou. Pandan w di li pral reprezante Ayiti, lè l ap deplase, l ap deplase avèk drapo Ayiti a sou do l. Li se yon anbasadè ayisyen. Men jiskaprezan la, li poko janm gen yon apèl de youn nan enstans nasyonal la ki fè apèl ansanm avè l. Pandansetan, Li te depanse lajan paran yo te envesti nan li pou l anmagazine konesans sa ke l ap bay nan radyo a la, men jounen jodi a la, li l ap deplase pou l al Etazini pou l al reprezante Ayiti. Poko gen yon grenn. Poko janm gen, daprè sa ke li di nou, menm kòb tikè l poko fin asire. Pou n di ke yon jèn ki pral de, ki pral, bon, sa pa etone m paske tou dènyeman la, jèn medam yo ki ta pral jwe la pou Ayiti, ki ta pral fè eksplwa sa, ki kalifye pou koup di mond lan la, lè yo t ap pati, se te lan transbòde ke m te aprann ke yo te pati, vle di menm kòb tikè yo pa t prè. Men aprè ke yo te fin fè eksplwa sa, tout moun te fè je yo chèch pou yo te vini aplodi yo, men yo pa t rann kont lè pou yo te deplase, pa t gen moun ki te pote apui avè yo. Men sa m ta renmen ke minis kilti la, m konnen l ap tande, m konnen gen moun k ap tande, e pou yo ta fè mesaj sa a pase rive nan zòrèy li pou konnen jèn sa a, Junior, ke se pa pwòp tèt li li pral reprezante, li pral reprezante Ayiti, li bezwen apui yo. Li bezwen apui yo pase de sa y ap di ki mal, ki lèd, ki sal de Ayisyen yo, men gen Ayisyen tou ki gen sa ki pwòp, ki bon anndan yo, ki kapab byen reprezante nou. Alò, pou gade pou wè sou prè de 7000 moun ki gen opòtinite sa pou di m ke se yon ti Ayisyen ke yo retni, se pa yon mens afè. Se pa yon mens afè, ki vle di sa a li mande ankadreman. E se la l sòti nan kapital la. E se la l sòti nan kapital la. E li pa, se yon ti nèg tèt grenn ke l ye. Wi. E dotan pli, gon bagay m vle di anpil jèn. Lè Junior te nan inivèsite, li pa t konn pèdi tan l ranse, li konn pèdi tan l pou l aprann yon bagay de trè enpòtan ki ap itil li demen. E vwala kisa sa vin pote pou li la. Lè l devan ekran l, se pa siveye rapòte li te konn ap fè, li te konn ap fè dè rechèch. Men nan kisa rechèch li a mennen l aktyèlman la. Li pral reprezante Ayiti aux yeux du monde entier. Kounye a la, li pral retwouve l sur le plateau de Facebook parmi d'autres cadres. Des grands ingénieurs internationaux. Internationaux, e sesi, li pral anfas des Japonais, des Coréens, des Israéliens, des Norvégiens, et en un mot, le monde entier. Menm Woumen yo ke nou konnen ki trè pwisan nan teknoloji. Trè avanse nan teknoloji, pral anfas Woumen yo. Mezanmi, minis enteryè la, m ap tann apèl ou. Mezanmi, Palè Nasyonal. M ap tann apèl ou. Palè Nasyonal. Prezidan, m konnen w gen moun k ap tande emisyon sa. M konnen byen paske nouvèl la rive nan orèy mwen, yo fè m konnen w. Lucien Girard se moun kay la, li toujou tande emisyon sa. M konnen l ap fè mesaj la pase. Exactement. Alò, mesye Junior, lage nimewo la mwen. Nou ta renmen w bay non w o gran konplè e nimewo w. E non m se Junior, Yan Junior Jean Baptiste, nimewo m se 44. Reprann non w pou nou ankò. Ah, Junior, menm lòske m konnen majorite krakè, nèg ki fè domèn sa yo, se nèg yo ki toujou frèt, men mete gason nan gason, men. Nimewo m se 44. Men, ok, mèsi, m ta renmen remèsye nou pou gwo sipò sa nou ban mwen an. Ou poko bezwen remèsye nou, se lè w rive dèyè a. Nimewo m se 44 06 08 15. E evènman rele Facebook F8 pour les développeurs. Facebook F8 pour les développeurs. M kwè gen aplikasyon tou, ou ka swiv konferans lan. Wi, ou ka swiv konferans lan. Wi, bay non w, nimewo telefòn ou. Non m se Ernst Junior Jean Baptiste. Se mesye Ernst Junior Jean Baptiste. Jean Baptiste, nimewo telefòn mwen se 44 06 08 15. Se? 44. 44 06 08 15. Se sèlman nimewo sa ou gen kòm kontak? Ou ka bay email ou tou. Wi, email mwen se jbej90 a commercial gmail.com. Ok, alò, rebay nimewo a ankò, paske m konnen gen moun ki t ap di m, enjenyè, m pa t tande nimewo a byen non, ou mèt rebay li ankò. Nimewo se 44. 44. 06. 06. 08. 08. 15. Se mesye Ernst. Ernst Junior. Ernst Junior, li pa gon lòt bagay dèyè l ankò. Ernst Junior Jean Baptiste. Se mesye Ernst Junior Jean Baptiste. Moun Palè Nasyonal la, m konnen w ap tande emisyon an la. Fè devwa w. Minis enteryè a, m konnen w tande l. Se pa yo di m non. M konnen w tande l menm, paske m gen moun nan koulwa ki mete m okouran ke w tande mizajou. Minis enteryè la. Epi, aprè yon tèl emisyon parèy, Junior, m panse ou fò ta engra anpil pou pa ta salye gran gason sa ki pèmèt ke ou gen mikwo sa, ou gen mikwo sa ki se enjenyè Hervé Lerouge, ki ban nou opòtinite pou nou fè emisyon sa, ki pèmèt ke depi ou fin pase nan radyo sa, ou fin pase nan medya sa, fè pou yo pa tande w la, pou w pa resevwa apèl la. Se bliye sa, se yon gran gason ki bay jenès la yon gran opòtinite pou pou li ekspoze talan yo. Ok, mèsi a enjenyè la. Ok, a PDG a, DG a k ap fè yon gwo travay nan kominote a. Mèsi. Merci à vous, ti mesye. Merci aux panélistes. Merci à tout le monde. Ya, alò, mesye Olivier, n ap obsève yon poz. N ap tounen. Jean Baptiste, e ki pral pote peyi a la trè wo la nan lakou Facebook. Bon, n pa pè di l non la, mesye Junior. California. Nan lakou Facebook, dirèkteman nan Kalifòni. Sa vle di misye ap tou prè mesye Apple yo la, l ap tou prè mesye Google yo la. Non, li pa wè tout mesye sa yo. Silicon Valley, an un mot. Silicon Valley, an un mot, yeah. Misye pral nan lakou teknoloji a, se pa mens afè. Alò, nou gen avèk nou la mesye Blogens, a ki n ap di yon gran bonswa. Mesye Blogens, m konnen tout fanatik yo branche w la pou. Blogens se nan background nan la, l t ap fè rechèch. Yes. Alò, mesye Blogens, kisa w pote nan lakou mizajou a jodi a la? Bon, tou dabò, m ap kòmanse pa salye tout oditwa la ki branche emisyon Mizajou. Bon, nou la, nou nan ka la, ou konn kòman bagay yo ye. Nou te an background, nou t ap chèche, epi n ap coach. Bon, nou la, semèn nan te trè byen, nou gen yon bon debi wikenn, epi nou, depi se teknoloji, nou la, nou pral pale. Yes. M ap pwofite salye Daniel, Daniel ki branche la, Daniel Mathias, pa vre? Daniel Mathias. Epi Claudia Enjenyè ki Wo. branche, Enjenyè Wo ki branche. Yeah, Wo Marclis ki branche nou la. Tout super branche du côté de Ganthier, nou salye nou. Epi nou la, nou pral pale. Epi nou gon gwo ou menm menn ki nan konpayi gazeuse la ki di nou a, mesye, byen ke m pa fin konprann lang nou an trè byen, men kòm m pale fransè a, m toujou tande nou wi. Men non an echape mwen, m pa ka salye w paske lè w tande yon woumen, yo konnen nèg sa yo se nèg yo ka avanse nan teknoloji. Depi yo tande kote ki gen teknoloji, yo la. Exactement. E nou salye tout etidyan KUHUM yo ki fokis emisyon sa. Nou salye osi zanmi Ekwatè la, zanmi k ap koute nou du côté de Chili a. E nou salye osi zanmi k ap koute nou jis an Ostrali. Ah, kamarad sa. Kamarad sa di m li manke pèdi djòb li wi pou emisyon. Paske misye li menm, li toujou fon fason pou l tande emisyon, li mete oreyèt nan smartphone li, epi pou l kapab tande emisyon. Menm lè l ap travay, l ap tande emisyon. Sa fè nou plezi, e zanmi Chili yo tou, sa fè nou gran plezi. Zanmi Kanada yo, Patricia Peter, zanmi Brezil yo. Kanada. Zanmi Brezil yo osi, sa fè nou gran plezi. E toujou tande, e aktyèlman la nou live tou sou Mizajou de Show, sou paj Facebook Pacific la. Depi w monte sou paj Facebook Pacific w ap kapab tande nou. W ap kapab tande nou tou sou Mixcloud. W ap tande, yeah, enjenyè se sa l ye. W ap tande nou sou Mixcloud, alèz. A vle di enjenyè, tout depoze w ap depoze la, ou panse ou pa t live? Ou live sou Facebook la. E lan Pacific ou ye la. Nan radyo teknoloji. E lan radyo teknoloji ou ye la, lan radyo moman. Mesye fò nou pa wont dil depi nou live depi wè w vin nan emisyon sa ou live sou rezo sosyo yo la tout moun ap swiv ou an tandèm. Moun yo ka download aplikasyon radyo. Si w wè yo di w Ayiti an reta 200 zan, Pasifik genlè an avan 200 zan li menm de lòt medya yo. Nou se yon ti bebe ki gen 2 zan men sa nou fè gen granmoun ki gen 67 an, 90 zan ki poko ka fè l. Yes. Alò, jodi a la nou pote pou ou nan astuce yo la, Mesye Blogens, m mèt kontinye oubyen? Bon, ou mèt bay astuce yo, paske mwen menm, m ap vin pale. Alò, n ap pataje, n ap pataje astuce yo. Souvan, eskize, enjenyè Michael. Bon, m rankontre avèk difikilte sa a souvan pandan semèn ki ekoule a la, moun k ap di m yo pirate kont yo, ni Facebook, ni Instagram. Donk, n ap vini apre astuce yo, n ap di yo kòman pou yo fè. Ok, jodi a la se pa plis astuce non, men n ap ba w kèk done ki ap trè enpòtan Ki trè enpòtan. K ap montre w kòman w kapab rekipere de fichye. E sesi n ap anekse yo dirèkteman avèk YouTube. Nou tounen bò kot enjenyè Junior ankò. Paske lè w fin ba ou la, pran kaye w, pran plim ou, kòmanse note yo paske y ap trè itil ou dans le futur à venir. Mwen, mentnan, nou gen, nou te kòmanse ba yon ti feedback e samdi ekoule, se te Recuva. Recuva li menm li hors pair. Sof ke Recuva li ba w 3 posiblite ki se kisa? Li ba w wouj, jòn, vè. Lè l ba w wouj la, sa vle di fichye sa a enfekte, li pa bon ditou. Lè l ba w jòn nan, gen kèk pasyèl ou ka rekipere nan fichye a. Men lè l ba w vè la, sa vle di l rekipere fichye a pou ou o gran konplè. Sa se pou Recuva. Answit nou gen Disk Drill. Disk Drill la se DISK DRILL. Enben li menm li ba w posiblite pou rekipere fichye ki pèdi sou Mac. Sa se moun ki detantè de Mac yo e osi li ba w posiblite pou rekipere de fichye osi sur PC. Sa vle di se pa pou moun ki gen Mac sèlman non, li valab e pou Mac e pou PC. Li rekipere de fichye FAT, de fichye NTSF, de fichye doc, de fichye AVI, de fichye EXE, de fichye GIF, des fichiers HTML, des fichiers en mode PDF, en RTF, et des fichiers TAR et des fichiers WAV. Sa, mezanmi, gen. Li pa pèmèt ou retwouve Word. Wi, depi nou di doc, depi ou di doc, se fichier an dokiman Word, ok, ainsi que PDF, des fichiers en format AVI aussi. Sonje m di w, fò w devlope tèm yo paske la n ap fè edikasyon nan mizajou. Exactement. Ensuite, nou gen undelete my file. Undelete my file. Sa yo rele undeleter la. Non, se gen undeleter, gen undelete my file. Undelete my file la, li menm sa se vèsyon pwofesyonèl la. Se yon lojisyèl gratwi ke li ye li menm. Li ba w posibilite pou rekipere des fichiers sur smartphone, sur PC, sur tablette, sur Mac aussi. Li valab e pou PC, e pou Mac, e pou SD card, si w gon SD card, si w gon kat memwa, kamera nimerik, li ba w posibilite pou rekipere fichye sou yo. Si w gen lakin pou rekipere fichye, al jwenn le grand tuteur ki se YouTube, l ap montre w kòman pou itilize l. Annik make kòman itilize Undeleter My File Pro sur YouTube, epi l ap ba w acheminman kòman w kapab rekipere des fichiers. W ap fè kòb avè l tou, si w entèlijan. Yeah. Answit, nou gen an twazyèm pozisyon la, nou gen Pandora Recovery. Se menm posiblite a li ba osi. Si w wè sa m te sot site oparavan yo, non fichye m te sot site oparavan yo, li ba w menm posiblite a. Se PANDORA Recovery avèk Y, ok? Answit, nou gen Puran File Recovery. Puran File Recovery se PURANFILE RECOVERY. Apre sa, nou gen Recoverix. Recoverix sa ekri RECOVERIX, ki bay menm posiblite yo toujou. Men avantaj ki gen nan Recovery X la, Rix li trè leje. Answit, nou gen Rise Data Recovery. Rise Data Recovery a li menm, sa pa nan jwèt menm. Depi se done ki lou, li menm se pou sa yo fè l menm, pou de done ki lou, li rale done yo, li rale done yo nòmalman, li pran yo, epi, men sof ke lè w ap itilize Rise Data Recovery, li mande fò w gon ekstènal, silvouplè, pou rale fichye yo, pou stoke yo sou li. E Rise Data Recovery a ba w posiblite pou retwouve de done ki pèdi sou yon ekstènal. E gon ti bagay trè enpòtan n ap di moun yo. Lòske w ap itilize yon ekstènal, sa yo rele yon ekstènal, sa vle di yon disk di pòtab, toujou pran le swen mete l nan yon kòvè. Blan vann ou li avèk yon kòvè, wi, men achte yon lòt kòvè pou li, mete l andan kòvè a. Se an ka de Trè frajil. Trè frajil. Men gon lòt bagay ki trè enpòtan ankò. Lòske li pran so osi, lòske li pran so, Jimix, anfòm bro. Tout tan. Lòske li pran so, pa kouri al konekte l. Lòske w wè l sot tonbe, pa kouri konekte li, just mete l pou yon ti tan nan glas, mete l nan konjelatè, kite l fè yon ou de jou, aprè sa ou mèt konekte l nòmalman. Answit nou gen Recall. Recall la li menm se yon lòt aplikasyon ankò ki ba w posiblite pou rekipere de fichye, de done. Aprè sa, nou gen Paragon Rescue Kit. Paragon Rescue Kit la li menm se yon lòt ankò, sa pi move toujou. Mezanmi, m bay anpil la, Mesye Blogens, à vous. Bon, mèsi enjenyè Mike, mèsi avèk tout panelis la tou. Enjenyè Mike gen anpil bèl lojisyèl enpòtan la. Si w moun entèlijan, w ap fè kòb. W ap konn sa pou fè. Wi, enjenyè Mike, nou t ap pale pou afè de moun ki pa, ki, ki, kote ke yo pirate kont Facebook, Instagram yo. Donk, li trè senp. Premye sa moun nan ap bezwen konnen, l ap bezwen konnen ke pa gen anyen nan enfòmatik la ki sekirize a 100 pousan. Vwala. Wi, 50 50. Pa bay tèt li pwoblèm. Non, se pa 50 50. Menm sa ou pretann ke li sekirize a, li, m ka di yon minimòm, m pa di minimòm non, m pa egzajere, m ka bay maksimòm se 98, 95 pousan, paske toujou gen yon ti fay. Wi. E ti fay sa, se li menm ki pi danje. Wi, ti fay sa, se li menm ki pi danje. Donk, tou dabò, moun ap bezwen konnen ke pa gen sekirize a 100 pousan. Epi, l ap bezwen mete, pou sekirize l, l ap bezwen mete password li a an doub otantifikasyon. Di mwens, li ka mete l an plizyè otantifikasyon. Lè m di sa, paske li ka mete l avèk chif. Alfanimerik. Alfanimerik, wi. Li ka mete chif, lèt, senbòl, avèk, wi, wi, chif, lèt, senbòl. Yes. Epi, gen yon astis nou pral bay la ki trè senp, men jeneral Michael. M lage l pou yo. Se lè yon moun moute sou entènèt, swa nenpòt browser, Mozilla Firefox, Google Chrome. Gen browser lè w moute sou li, tankou Mozilla Firefox, li konn mande w si w ap save password la. Ou la, Enjenyè Michael? Yeah, m la. Wi. Menm si Dèfwa m konn di non, men on lè kanmenm y ap pran m kanmenm. Yeah. Sa vle di, men m konn glise sou wi an. Ou konprann, m pa konn si yon bagay yo fè entansyonèlman pou yo save password ou an, men dèfwa ou pa konn vle save password la, men w glise sou wi an epi l save. E depi l save konsa, gen vilnerabilite ladan l. Ay. E gen cheval de Twa ki bay moun nan posibilite. Sitou si w pa itilize, si w ap itilize PC yon lòt moun. Wi. Yeah. Wi, si w pa itilize, si w ap itilize PC yon lòt moun, se pa la Si mennaj ou gen pwoblèm avè w. Si ou moute sou sit la, depi l di w save password, ou save password la, donk men nan tèt ou a 90 pousan ou la, on moun ki la, ki vilipande. Ou vilipande, yeah. Bon ben, n ap jis lèse nimewo a. Kèlkeswa moun ki gen, kèlkeswa moun ki gen pwoblèm avèk kont Facebook, Instagram, kèlkeswa kont li a yo pirate a, n ap jis lèse nimewo a, yo ap rele epi n ap fè swivi a pou ou. C'est le 44 08 10 10. 44 08 10 10. E pandan w ap sòti pase wè administrasyon an tande. Non, tande. Pwoblèm. Se, paske gen bagay ou konnen, kòman yo ye, paske radyo a peye dwa dotè, gen bagay ki pou fè w pa ka di moun nan kòman pou l fè, paske gen aplikasyon ki pèmèt ou wè sa, gen aplikasyon ki pèmèt ou pirate moun nan tou, ou konnen radyo a peye dwa dotè, gen bagay nou pa ka di. Egzakteman, paske gen yon sètèn liy nou sipoze. Ok, gon bagay enjenyè Mike te di talè a, li t ap pale de E jan pou pwoteje disque dur lan, pou mete doub cover, doub cover, double cover ladan. Ok, gon bagay m ta renmen di, se yon teknoloji ke w ap travay sou li, ki pèmèt ou anrejistre fichye lan ADN ou. Sa vle di pa etone w lan 20 an, lan 5 an ankò, moun pa mache a jump, moun pa mache a. Ok, ok. 34 99, bonsoir. 34 99, bonsoir. Oui, oui. Alo? Oui, bonsoir. Oui. Éloignez de récepteur, s'il vous plaît. Hello. Oui, oui, bonsoir. Ou di konsa, si telefòn, si w tankou telefòn ki nan men w, tankou li ta sot tonbe. M pa di telefòn, mwen di disque dur. Ah, disque dur, ah, oh, ya. Ok, finalman, ou gen yon laptop ki, ke disque dur a pa ka pran Windows. Ki fason w ka itilize avè l pou fè Windows la monte sou li? Dakò. Premyèman, à qui ai-je l'honneur, le nom et lieu d'écoute, s'il vous plaît? Descollines Éphésiens. Et lieu d'écoute? Descollines Éphésiens. Lieu d'écoute, s'il vous plaît. Juvena. Dakò. Bonsoir, monsieur Descollines. Monsieur Descollines, e se yon plezi pou nou resevwa atravè plato Mizajou la. E ou pa bay kapasite disque dur la, non, silvouplè? Bon, e kapasite disque dur a se 12 giga. On disque dur 12 giga. Mesye Descollines, m ap ba w, on disque dur 12 giga, se yon disque dur pou bay yon timoun itilize, paske de nos jours, nou gen de kat memwa ki 64 giga. Non, petèt misye pote presizyon an, li bliye, li bliye, li bliye. Premyèman, Windows, lè w enstale Windows, menm lè w wè l 500 megabyte, lè w enstale li, li pran plis ke 500 megabyte d'espace. Lè w wè l 4 giga, ou enstale li, li pran plis ke 4 giga d'espace. Sa vle di li pran 6 giga d'espace lè w enstale l. Cela signifie que pou w enstale yon Windows, pou Windows byen mache sou PC w, fòk ou gen minimòm, minimòm 20 giga. Men pou w bezwen yon bèl kòmsi pèfòmans de Windows ou, fòk w gen yon disque dur de 120 minimòm. Minimòm, wi. Minimòm, paske de nos jours. M pa menm di minimòm, m ta di 300, 300 giga. Lòske yo voye, lòske w achte yon laptop kounye a la, minimòm disque dur yo vann ou avè l se 350 giga. Paske laptop de nos jours se 700, 500 giga yo vann yo avè l kounye a. Ok, e mesye e oditè. Bagay 12 giga misye ap di a, menm Desalin pa t konn sèvi avè l. Ok, alò se te yon plezi pou n te jwenn kesyon w lan, frè m, sa fè nou plezi, hein. Dakò, mèsi. Mèsi byen. Dakò. Wi, alò, ou kapab rele sou 44 08 10 10, epi answit le, ok, nou gen yon 44 ankò ki disponib la, 44 98, 44 98, bonswa. Wi, bonswa. Wi, le nom, lieu d'écoute, s'il vous plaît. Michael, m ap soti Ansavo. Wi, wi, bonsoir, e mesye Marc. E nou gen avèk nou la yon gran ki nan kay la la, le grand coupeur, ke n ap salye la, e ki pral vin di nou de twa bagay la talè la. Wi, alò, se ki kesyon w genyen? M felisite nou pou emisyon an. Mèsi. Mwen ta kontan anpil paske m gen posiblite pou m tande l. Mèsi byen. E m fèk fè ti videyo la pou montre nou pwofesè m ap tande, m ap tande emisyon an, mwen byen bay limyè bègwè m se pa fè nou wè. Yes. Sa fè. Ok, mwen gen kesyon m poze. Kòman m ka kreye yon aplikasyon sou smartphone mwen? Kòman w ka kreye yon aplikasyon sou smartphone ou? Junior, kesyon sa e pou ou wi. Wi, mwen gen yon kesyon ankò. Sou smartphone mwen, èske kòman m ka mete yon videyo sou YouTube? Kòman w kapab fè videyo sou YouTube? Ou t ap tande emisyon an talè a, nèspa? Mwen m pa t tande l talè a, men m te nan travay, m pa t tande emisyon an. Ebyen, mesye Junior, m ap kite mesye Junior le soin pou l reponn ou kesyon sa byen rapid. Pou kreye aplikasyon sou Kòman w kapab fè pou kreye yon videyo, a vle di pou l fè yon videyo sou smartphone li, aprè sa pou l lanse l sou YouTube. Pou pibliye sou YouTube. Ok, gen yon bèl aplikasyon ki rele Filmora, men gen Viva Video, gen anpil. Pare, pa, m koze yo pare direktè tou. Pare direktè trè byen. Ok, ba l de sa k pi enpòtan yo mesye, paske l bezwen sa la. Sa m konnen yo mwen menm se Viva Video avèk Filmora. Yo tou entegre e opsyon sa lan aplikasyon an, depi w fin fè videyo w gon posibilite pou lage sou YouTube. Ok. 48 36, bonsoir. Allô, bonsoir. Wi, wi, non, lieu d'écoute, silvouplè. Non, mwen se Jean-Marc, m ap koute Pétionville. Bonsoir, monsieur Jean-Marc, e bonswa tout moun Pétionville yo, sa fè nou plezi. Kesyon an se? Wi, m ap felisite nou jodi an. M panse depi m ap koute emisyon an, e pi bèl emisyon nou fè jodi an. Waw, nou fè de mega emisyon. Alò, se chak emisyon ki pi bèl. Chak emisyon pi bèl ke lòt. Ok. M gen kèk ti kesyon. Alo? Wi, alo? Wi, m gen kèk ti kesyon pou enjenyè a, Junior. Wi, l ap koute w. L ap tande w la. Wi, kòm nou konnen an Ayiti gen, konn gen kèk ti pwoblèm pou pèman. Pa egzanp, lè l fin fè yon website, kòman li jenere kòb sa yo li menm? Wi, alò, li di w an Ayiti gen ti pwoblèm pou virman, kòman l fè kounya pou jwenn kòb sa kounya la? Ok, se yon bèl kesyon. M t ap vini sou sa. M te sou aplikasyon m nan. M ap di w konsa ke tout sa m di yo la sou aplikasyon m nan. Aplikasyon m nan rele Educatech Haiti sou Play Store, men li pa gratis. Ok, so, yon bagay m ap aprann ou, m ap aprann ou konn kòman pou fè kòb, men li pa gratis. Men sa m ap di w, m ap reponn ou kesyon sa. Educatech Haiti, sou Play Store e App Store. Wi. Sou Play Store li ye. Sou Play Store. Ok. Ok. E kòman retire lajan elektwonik ganye avèk AdSense? E sa m kwè l ap pale, sa l bezwen? Wi, se kesyon an sa, se kesyon an sa. Wi, ebyen, lè w fin fè lajan an, AdSense ba w fason, li di w konsa, kijan w ta renmen resevwa lajan. Ou ka resevwa lajan sou, pa chèk, oubyen pa virman elektwonik. Pa egzanp, kounye a l ap di w konsa, ki kote w chwazi resevwa lajan, nan ki peyi? Nan ki peyi ou ye? Men menm gen zanmi m Etazini, pa egzanp, ou konnen se afè lajan, m te ka ba yo resevwa l pou mwen, men m pa fè sa. Men m di kòm m gen bank Ayiti, m p ap di, m p ap site non bank yo, yo pa peye pou sa. Yo pa enspòt. Men ou ka fè sa. Pa egzanp, yo ap ba w yon fòmilè pou w ranpli, w ap just ranpli l, non kont ou, e B, tout kont, tout kont, e tout enfòmasyon, tout enfòmasyon nèt. M ap di enpòtan la, tout kont Ayiti gon kòd SWIFT. Gon kòd SWIFT. Pa egzanp, w ap ka jwenn kòd SWIFT sa nan aplikasyon m nan. M bay li, m bay li, tout bank Ayiti yo genyen. Ou ka fè demann li dirèkteman avèk bank lan. Wi, ou ka demann li, ou ka chèche l. Epi fò n di moun yo, kont lan fò li an ok, an dola. Fò l an dola. Ya. Ok, mesi, pa gen pwoblèm. Junior ap jis lese nimewo a paske lè a deja. Junior lese nimewo a pou oditè la kapab rele w. Nimewo m se 44 06 08 15. 44 06 08 15. Alò, se te yon plezi. Mèsi a tout moun ki te poze nou kesyon yo. Mèsi a tout moun ki te aple. Lè a gentan fè nou lagè. Wi, mesye Junior, lè a mache a gran pa. Alò, fò m di oditè yo sa. Next samdi, n ap gen yon gran enjenyè avè nou la nan emisyon la ki se mesye Mike Cooper. Èske m ka di yon dènye bagay? Byen. Next samdi.